bèl jèn ti gason ki fèk fin fè filo li, a di donk ki poko menm pran rezilta paske fèy yo ap korije. M gen zanmi mwen doktè Ramsès, Alexis Ramsès, nèg Leyogàn, ki lan koreksyon bakaloreya. A di fèy yo poko menm fin korije. Epi m ap gade ti nèg sa a fèk gradye, jèn timoun, e ki mouri lan yon bagay ki pa menm konsène l. Misye ap pase dèyè do yon motosiklèt. Li lan yon motosiklèt ke l pran, li ap vake a okipasyon pa li. Nan Dèlma 83, l ap pase devan Ministè Edikasyon Nasyonal. Epi, pwofesè k ap reklame 2 chè. Chè la, nèg la gen yon premye chè, m kwè, pou 10 000 goud. 10 000 goud, wi, mezanmi. Nèg la gen yon chè, epi l gen yon dezyèm chè ankò. Pwofesè ap reklame 2 chè, yon bagay konsa. Swa 10 000 oubyen 15 000 goud. M sonje gen yon lè, pwofesè Merilien te ban mwen konbyen kòb chè lan ye. Bon, pwofesè k ap swiv emisyon an la, e nou ki nan Leta, n a raple mwen konbyen kòb ki chè lan. E ti nèg la pase dèyè do motosiklèt, li pa lan bagay moun yo. Epi, gon ajan sekirite ki tire yon bal, daprè sa yo di, piske m pa t sou lè lye. Epi, bal la pran chofè moto a. Bal la grafouyen chofè moto a. Epi, se misye ki te dèyè ki pran bal la li menm. Misye al mouri lopital e Dèlma 33 a. Lapè. Mesye, kijan paran sa a santi l? Leve yon timoun ann Ayiti, lan yon peyi ekstrèmeman difisil konsa. Pou timoun nan fin fè filo, kounye a l pral prepare l pou l al inivèsite. Ki inivèsite tou? Pa menm gen inivèsite leta lan peyi a. Donk kounye a m pa konn si paran lan mezi pou peye Kiskeya pou li. M pa menm ka pale de lòt la. Inivèsite katolik la, e yo menm yo vandalize l nan pakou a.